Bonjou, bonswa tout moun. E se yon plezi pou nou avèk ou apremidi a. E pa bliye ou sou DG Nouvelles. E se yon emisyon ki pase sou chanèl sa oubyen sou chèn sa chak jou Dye ban nou yon opòtinite pou nou prezan. Ou kab remake m ap sot travay, mwen nan machin mwen, men m oblije lage yon videyo sou chanèl la. Men rezon k fè m vle lage videyo sa sou chanèl la, m ta renmen mande e nèg machann mikwo Ayiti yo, puiske yo te di 2021 manda prezidan Jovenel te fini, tandike li te eli 7 fevriye 2017, kòmsi tout nèg te gentan vle fè matematik se prezidan Jovenel Moïse, jis pou te ka akapare pouvwa yo. Donk jodi a, nou egzakteman 25 me 2022, ok, 25 me 2022, prezidan Jovenel Moïse, manda li dwe fini le 7 fevriye 2022. E se te nèg Ayiti ki te gentan fè kanpay, ki fè tout moun te leve kont prezidan Jovenel Moïse sanzavwa ki pa t janm konn ki kote yo ta prale. Yo pa t konn kisa k t ap ret tann yo. Jodi a m ta renmen poze menm medya sa yo, menm machann mikwo sa yo, les corrupteurs d'Haïti, les assassins jounalis ki te gentan asasine prezidan Jovenel Moïse depi anvan menm li mouri an. M ta renmen poze nou kesyon an jodi a, kilè manda Ariel Henry ap fini? E tou m ta renmen poze nou kesyon sa a tou, kiyès ki te vote Ariel Henry kòm, ki pouvwa Ariel Henry genyen anba a, kiyès ki te vote Ariel Henry? De nos jours, nou remake sa k anòmal se li k nòmal pou nou. Nou te kanpe kont prezidan Jovenel Moïse, nou t ap di l fò l ale, fò l ale. E jodi a, de se fèt, non sèlman l ale, nou fè l ale nèt, pase nou tiye l, nou kase pye l, nou pete je l, ak kout hach nan pye l. Jodi a, yon nonm ki pa gen kenn lejitimite, li nan pouvwa, l ap rache koupe, jodi a li met tèt li, li pwononse tèt li, li vle di li se wa. M ta renmen poze n kesyon jodi a, kilè manda Ariel Henry ap fini tou? Piske nou te, se nou menm ki te vote prezidan Jovenel Moïse, men les médias d'Haïti, 99 pousan radyo Ayiti te di se yo ki te vote prezidan Jovenel Moïse. Nou asasine l anba ankò, avèk bouch nou, anvan menm nou te met manchèt sou li, avèk bouch nou, nou te rete asasine avèk djòl nou. M ta renmen konnen jodi a, Kiyès, kilè manda Ariel Henry ap fini? Kòm se nou ki te mete Ariel Henry, jodi a tout nèg fèmen bouch yo pa janm di Ariel Henry. Paske Ariel Henry ap vòlè ba yo, tout nèg gen chèk zonbi. Prezidan Jovenel Moïse te vin koupe chèk zonbi, mil konbyen chèk zonbi, li pa ka vin mèt yo. Jodi a, chèk zonbi yo rebalanse ankò, tout nèg pe. Tout nèg pe. Se la nou pwouve nou vòlè vre. Sitou medya Ayiti yo. Se la nou pwouve, paske pi gwo ènmi Ayiti gen se medya. E lè w fin pran medya, ou pran òm politik, apre òm politik ou pran sa k rele boujwa santi pouri yo. Se pi gwo pwoblèm Ayiti genyen, se medya Ayiti. Nou t ap fè kanpay kont prezidan Jovenel Moïse, manda l fini depi fevriye 2021, kounye a la, lè l fin mouri, se manda l fini. Se yon sèl radyo nan kapital la ki te toujou admèt, malgre nan yo te konn toujou gen kontradiksyon antre yo menm, se te Louko Désir ki te toujou di, Prezidan Jovenel manda misye ap fini le 7 fevriye 2022, li te pran pouvwa 7 fevriye 2017, manda l ap fini 7 fevriye 2022. E jodi a, m ta renmen poze n kesyon sa a, kilè manda Ariel Henry ap fini? Kòm se nou ki te mete Ariel Henry. Bann sanwont. Bann manje manje bliye, bann sanwont. M ta renmen poze n kesyon sa a jodi a, kilè manda Ariel Henry ap fini? Kòm se nou ki te mete Ariel Henry, se pa pèp ki te mete Ariel Henry, se pa pèp ki te mete prezidan Jovenel Moïse, se nou ki te mete l avèk bouch nou. Jodi a m ta renmen avèk bouch nou tou pou n di kilè manda Ariel Henry ap fini. Paske si prezidan Jovenel Moïse te nome Ariel Henry kòm premye minis, jodi a nou asasinen l anba a, m panse imedyatman prezidan Jovenel Moïse asasine, m panse Ariel Henry pa anyen ankò. Men etan done te gen yon kontinite de leta k pou te fèt paske li te nome misye, nou arete. Byen antandi vakabon an te gentan fin planifye avèk Badio, avèk lè Martelly, lè Boulos, lè vagabon yo rele John Joseph Joël la, malandren yo rele Dimitri Vorbe la. Nou te gentan fin planifye pou n asasine l le 7 jiyè, 7 jiyè ki sot pase a. M ta renmen poze n kesyon sa a jodi a mesye, kilè manda Ariel Henry ap fini? Si prezidan Jovenel Moïse ki te eli pa le pèp, pa le sifraj elektoral, nou te asasine l, nou voye l ale anvan lè l. Mwen m ta renmen poze nou kesyon sa jodi a, kilè manda Ariel Henry ap fini, bann asasen? Les vendeurs de micro. Le vendeur de micro, kilè Ariel Henry ap fini? Si prezidan Jovenel Moïse te nome yon nèg, li, manda l t ap fini 7 fevriye 2022, nou asasinen l, jodi a la, m panse 7 fevriye 2022, fò Ariel Henry ta remèt demisyon tou. Jodi a tout nèg fèmen bouch a yo paske n ap souse. Tout nèg fèmen bouch a yo, n ap souse, san pwoblèm. Tout nèg ap souse jodi a, pa gen pwoblèm. Men m ta renmen poze nou kesyon sa a jodi a, kilè manda Ariel Henry ap fini nan peyi a? Kilè manda asasen ap fini pou lajistis tande l? M ta renmen konn sa. M ta renmen konn kilè manda asasen ap fini pou yo rele pou yo jije l. Sa m ta renmen konnen. Ya, m ta renmen konn sa. Asasen yo, kilè manda Ariel Henry, asasen prezidan Jovenel Moïse ap fini? M ta renmen nou di m sa. Piske moun ki te mete l la, manda l t ap fini 7 fevriye 2022, nou asasinen l. E jodi a, kilè manda Ariel Henry ap fini? M pa ka konprann pou yon asasen alèz konsa nan yon peyi. M pa ka konprann kòm nou menm ki te gentan fin a bouch nou, nou te gentan fin tiye prezidan Jovenel Moïse. Jodi a nou tout fèmen bouch nou paske n ap souse manmèl bèf la, menm si nou pa jwenn lèt nou, menm si se san n ap bwè, n ap souse l kanmenm. Les voleurs d'Haïti, les gangs, les kamoken, les chat mawon d'Haïti, kilè Ariel Henry ap fini? Pou lajistis arete asasen prezidan Jovenel Moïse la. Kilè apre manda asasen ap fini pou yo arete asasen an? Sa m bezwen konnen mwen menm. Kòm se nou ki te mete l avèk bouch nou, m ta renmen konn kilè manda l ap fini tou. Les assassins de Jovenel Moïse, m ta renmen konn kilè manda asasen Ariel Henry ap fini. Vòlè yo rele Ariel Henry a, m konn kilè manda l ap fini. M bezwen konn sa mwen menm. Kilè manda Ariel Henry ap fini? Prezidan Jovenel te sipoze remèt pouvwa 7 fevriye 2022, nou pa ka tann? 7 mwa ki te rete sèlman nou asasinen l bann vòlè, bann gang. Kilè Ariel Henry ap kite pouvwa a tou bann vòlè? Vòlè parèy an nou, kilè l ap kite pouvwa? Kidnapè parèy an nou, kilè l ap kite pouvwa? Bann vòlè, kilè miche ap kite pouvwa a tou? Nou kanpe tig alagachat. Manchèt nan men nou, pik nan men nou pou nou asasinen prezidan Jovenel Moïse. Jodi a nou asasinen l. Ariel Henry vin pran pouvwa kòm on nèg ilejitim, m ta renmen konn kilè manda Ariel Henry ap fini tou. Bann vòlè. Bann chat, bann visye. Tout moun wè anba nou. Jodi a tout nèg tout nèg vin kote pou yo vòlè, pès nèg pa di anyen. Ariel Henry lejitim. Paske Ariel Henry ap ban nou fo chèk, l ap vòlè ban nou. L ap ban nou machin blende, l ap ban nou paspò diplomatik, pa gen manifestasyon jodi a. Pwoblèm lan rezoud kounya e Jovenel kite pwoblèm lan, pwoblèm lan rezoli nou asasinen l anndan chanm lakay li, pwoblèm lan rezoli. M ta renmen konn kilè manda Ariel Henry ap fini tou, bann vòlè. Se sa m ta renmen konnen. Nou nève moun atò, bann vòlè. Nou nève, nou kòmanse fè moun nève. Fò n di tou kilè manda Ariel Henry ap fini. Nou te kanpe king, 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 cho tout radyo manda Jovenel ap fini 2021. Se 1 pousan radyo. Nèg ki te fè 2 jou lekòl, ki te fè matematik, ki konnen 7 plis 7 plis 5 bay 22, yo te di Jovenel ap fini manda l ap fini 7 fevriye 2022. Men lòt vòlè ki te bezwen al vòlè, ki te bezwen al apiye peyi a, bann asasen, nou pa ka tann 7 mwa nou asasine Jovenel, m ta renmen konn kilè manda Ariel Henry ap fini tou. Bann asasen, bann vòlè, kilè manda Ariel Henry ap fini? Vòlè parèy nou, asasen parèy nou an, kilè manda l ap fini? Kilè manda l ap fini? Pa bliye ou menm kite kòmantè pa w nan analiz yo, kite non w, di nou ki kote w ap koute nou, kite nimewo telefòn ou osi, si w vle nou antre an kontak avè w dirèk n ap pale avè w, si w vle entèvni sou chanèl sa a pa gen pwoblèm w ap rele dirèk n ap fè kòl kòl videyo oubyen kòl videyo ansanm pa gen pwoblèm, chak moun bay opinyon w, jodi a fò n pale, fò n denonse vagabon sa yo anba. Jodi a nou pa wont on nèg direktè dwàn konn al nan mawon. Vòlè a nan mawon paske te konn ap vann bandi zam. Ap ap dedwane kanntenè zam bay bandi epi malere k voye yon kanntenè manje bay Ayiti nou pa vle kite l dedwane l. Malere k voye kann vye pèpè Ayiti pou lòt siviv nou pa vle yo dedwane epi n ap dedwane zam pou vòlè parèj nou. Nèg k ap achte dè milye de sak de diri pou y al revann diri anba a nou pa vle l vann yo jodi a. E jodi a, jodi a tout bagay oke pou nou. Pwoblèm lan rezoud. Bann vòlè, m ta renmen konn kilè manda Ariel ap fin tou. Bann chat, bann vòlè, bann mimi nyaw. Oh! Quelle honte!